Dosye foutbòl, Hakimi se yon jwè mawoken, anplis misye ap jwe pou ekip Paris Saint-Germain an. Misye se yonn nan pi bon zanmi Mbappé. Ebyen gen yon skandal ki pase ant li menm ansanm avèk madanm li. Apre ke misye te fin marye ansanm avèk madanm li, men gen yon bagay ke fanm nan pat janm konnen. Fanm nan pat janm konnen si Hakimi te pran tout lajan li yo te mete sou non manman l. Tout byen, tout richès ke misye genyen, misye mete yo sou non manman li. Misye pa kite anyen sou non li. E apre kèlke mwa, kèlke zane pase ansanm, ansanm avèk madanm li, ebyen fi a li menm li deside mande misye divòs. Lè yo rive nan tribinal, epi fi a deklare fòk yo separe byen yo 50 50. Apre tout envestigasyon avoka fin fè, yo remake, yo dekouvri ke Hakimi pa posede yon goud sou kont bankè li. Sa vin fè ke fi a vin soti zewo, li pa jwenn anyen, li pa jwenn yon santim nan tout sa Hakimi posede. Pandansetan, Hakimi se yonn nan jwè ki pi byen peye. Pandansetan, tout moun konnen Hakimi ap touche plis ke 1 milyon ewo pa mwa. Sa vle di Hakimi se yon nèg ki trè pòv. Se manman l ki rich, se manman l ki miltimilyonè. Ebyen, apre aksyon sa a, yo klase misye kòm yon nèg ki pi entèlijan, yon nèg ki jeni. Akoz de sa, anpil nèg kòmanse ap panse menm papye chen yo, yo pral oblije mete sou non manman yo avan ke yo menm yo marye. Franchman, se skandal! Fanm nan pa benefisye anyen. Fanm nan ale de men vid. Fanm nan soti zewo. Li pa jwenn yon santim menm nan tout sa misye posede.